Bonjou, bonswa, sa k ap fèt YouTube, kòman nou ye? Kòm ou deja konnen se zanmi pa w, sè pa w, Queen Dayana Désir, so se toujou yon plezi pou m remèsye tout ansyen abòne yo. E ou menm tou ki se yon nouvèl abòne, so mwen di w mèsi e mwen di w welcome. So, videyo sa jodi an se yon kolaborasyon avèk Booty and Brains Girls. So, se yon kolab li te fè, yon videyo li te fè, li te tag tout youtubè ki vle, ki gen volonte, ki vle chwazi patisipe e reponn avèk tag sa. So, tag sa gen divès kesyon ladan l, sa vle di plizyè kesyon ladan l. Jodi an mwen chwazi reponn tag sa. So, Booty and Brains Girls. So, jodi a mwen chwazi reponn tag sa, so ann pati nan kesyon yo. Si nou wè mwen ap gade anba, so mwen gen yon kaye nan men m ke mwen make yo, ke m ap reponn kesyon yo. So, ann nou pati pou premye kesyon. Premye kesyon an, montre yon pla manje ou renmen. So, m ap mete li pou nou, so nan ekran ant adwat oubyen agoch. So, pla manje ke mwen renmen se mayi kole ak pwa, legim. So, se pla manje prefere pa m sa. Dezyèm kesyon, ki manje ki bon pou sante? So, pou mwen menm, manje ki bon pou sante se legim, so fèy, avèk fwi. Fwi an, lè w manje fwi, kèlkeswa fwi li ye a, anana, pòm, frèz, melon, melon frans, melon dlo, nenpòt fwi ke li ye a. Ou manje fèy tou, li bon pou ou. So, ou bwè anpil ji, kawòt, sitwon, nenpòt bagay la, depi se fwi li ye, so li bon pou nou, li bon pou sante nou. So, ou bwè anpil dlo, so, ou manje anpil fèy, so, li bon pou sante nou, pou mwen menm. So, twazyèm kesyon, pataje kèk atis ayisyen ke mwen renmen. Nan aktris, so, mwen renmen, so, Jessica Cineus, so, mwen renmen talan l lan, mwen renmen travay l ap fè a, so, mwen vrèman apresye l. Dezyèm moun, kòm aktris, so, mwen renmen Blondedine Ferdinand. So, e twazyèm, so, ok, m ap rete avèk de sa kòm aktris. Pou mizisyen yo, so, mwen renmen Misty Jean, J-Beatz, Tifane, Roody Roodboy. So, mwen renmen atis sa yo anpil. So, mwen renmen travay y ap fè a, mwen renmen chanson yo. So, e talan ke y ap devlope, y ap pataje nan videyo yo. So, yep. Katriyèm kesyon, di kèk chante paran m renmen chante. So, manman m renmen chante, but men se chante pwotestan ke li renmen chante. So, se pwotestan yo ye. Yo renmen chante chante pwotestan anpil. So, menm lè m pa site yo, so, m ba nou yon flè. So, senkyèm kesyon, ki fraz paran m renmen itilize pi souvan lè n ap fè dezòd? So, le pi souvan, lè n ap fè yon dezòd, yo pale nou, nou pa tande, li di, talè la e mwen k konn sa m pral fè nou, m pral mache sou fyèl nou. Yes, li renmen itilize sa. Talè la e mwen k konn sa, e woule m pral woule nou anba baton. So, manman m renmen itilize fraz sa. Sizyèm kesyon, kisa ou panse de sistèm edikasyon ayisyen, Ayiti? So, pou mwen menm, chak peyi gen koutim yo, gen sistèm pa yo. Malgre peyi nou an, koutim sistèm edikasyon an manke devlope, manke plis travay pou fè, sitou pou pwofesè yo, direktè yo, lekòl yo, fason y ap, yo kòmanse yo a, ti klas yo, so, tout bagay sa nèt. Pafwa moun nan gen yon ti kote ki ka yon de ti chanm kay, li pran li fè lekòl ladan l. Pa gen yon kote pou timoun nan jwe, pa gen yon kote pou timoun nan vire, pa gen yon nurse, kòmsi pa gen yon bon enfimyè swen si timoun nan tonbe, li blese. So, se chache yon twal siye l, chache yon twal mare l, and then that's it. So, isit sistèm edikasyon an, mwen deja wè li vrèman diferan. diferan, diferan, diferan. But petèt prezidan, lòt moun k ap monte, yo ta mete tèt ansanm, yo ta chanje kòman sistèm edikasyon an, chanje kèk lòt sistèm tou nan peyi a. Men lè m gade la, pezape, chak moun ki monte, so mwen wè travay la pa fèt vre. E anpil ladan yo vwayaje nan lòt peyi, gen papye nan men yo, so swiv seminè isit, patisipe nan lòt bagay isit. Okontrè, mwen panse se lè sa yo ta met ansanm avèk senatè, depite, so tout met tèt ansanm pou yo ta vize, pou yo wè kisa pou yo ta fè, but lave men siye atè, anyen pa janm chanje, e m pa rete kwè anyen ap chanje. Petèt sèl Bondye ta pou di ase pou sistèm nou Ayiti ta devlope e ta gen yon gran chanjman. So, e n ap pati pou setyèm kesyon. Fòk ou pran swen tèt ou mantalman. So, mwen menm m pa konn pou moun. Mwen menm mwen pran swen tèt mwen mantalman, take care tèt mwen. So, benyen alè, manje alè. So, wi, pafwa, travay, fatig, kèk aktivite w ap antreprann, ou konn fè yon jou, yon 2 jou, oubyen sa depann de sa w ap regle a, gaz anpare w, ou pa manje. Men ou pa ka fè tout vi w pa pran swen tèt ou. So, yon moun ki pa pran swen tèt li, yon moun ki lage tèt li nan egzanp, manje manje restoran sèlman. So, mwen menm, mwen manje manje restoran sèl lè m angaje mwen nan lari. So, mwen grangou, mwen pran yon bagay, but se lakay mwen, mwen pran swen tèt mwen, take care tèt mwen, pwòpte kay mwen, pran swen pitit mwen, fwaye m. So, yep, mwen pran swen tèt mwen. Paske mwen renmen tèt mwen, mwen konnen si m pa pran swen tèt mwen, so li pa bon pou mwen, so mwen sipoze pran swen tèt mwen. So, and then, so, yep, m kwè se sa ki dènye kesyon an. So, mwen te kontan reponn tag sa. So, m ap di nou tout nèt k ap sipòte m sou chanèl la yon gran mèsi. So, e ou menm tou ki apèn abòne avèk chanèl la, so mwen di w mèsi e mwen di w welcome. So, m ap mande nou pataje videyo yo, share, comment. So, epi bye. N ap wè ankò nan yon lòt videyo.